Depi lè m konnen m nan kindè, ou pral nan egzamen filo. Ou pa janm pase, men kounye a m ap fè sizyèm. Ou pa janm pase toujou? Ou pa Fredo nan sa k gade w. Ton soumoun, ton anlè. Ou pa konn lavi a e kanpe goumen l ye? Ou pa konn s on lit? Ou genlè panse m ap dekouraje. An, e lè kanpe goumen sa ki fè chak jou gon x pou w tire nan kay sa? Se paske ou pa nan nivo m wi frè. Paske si w te nan nivo m, ou pa t ap pale konsa. Ou pa konn x s on bagay nan matematik li ye? M pa ka nan nivo w vre, ou pli fichandan kankou polisye k ap bay kontravansyon sou Dèlma. Bon m wè nan tenten w ap pase. M wè ane sa, tan pou m pa ta pase nan egzamen sa, m pito tou mouri. Ey, sa k pase bwa vès? Wi men, ou sezi pou sa? Esplike m men, sa k pase? Wè, ou te di depi w pa pase, w ap tou mouri. M toujou fout ou kò m ap pèfòme nan antèman w. Baba! Fèmen bouch ou non, ou pa janm ka pase lekòl. Ou pral nan egzamen filo, menm presizyèm ane ou pap fè. Ou ret la manje mimi nan zòrèy moun. Ey, papa. Wè, pandan l ap pale de li a, men videyo mimi. Ey, pandan n ap pale de li a menm. Nou wè fanm yo, y ap pale de manje wi, o, manje a fè efè sou yo, yo vin gen gwo mouda. Men, kote n ap gad la, chat la ap manje manje a. Yo pa gen gwo dach non, kote w wè la. M wè sa vre, men pa tout jan m achte manje pou chat mwen yo anndan, yo pa fouti gra. Epi, manje a pa gou non. Kijan w fè konnen l pa gou? A, pa la, pawòl l ap pale. Pale pou pale. Manje mimi an ou blende l ou met lèt ladan l ou konsome ou vin gra gen moun ladan. Ah, Bèlens. E lè yo pran lalèt, li fè bouda yo gwo pi rapid. Sa k fè chat mwen yo pa vle grandi a wi. Ah, yo pran lasik tou? Bay dlo a dlo sikre a lèt yo pran l. Sa k fè yo. Ok, m konn sa m ap fè pou chat mwen yo. Ah, enben ok. M ap vini wi menm. Bèlens! Vin al manje chat la mwen avèk lèt la. Pou m eseye. Papa, ou pa bezwen eseye non. Ey! M gentan eseye deja. Kisa w gentan eseye a? Ou wè lè bay randman. Ey, vire, vire. Pa di m se manje chat ou sot manje la non. Fò m pale, frè m. Reponn mwen non. E a fò m pale.